Bonjou, bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm. Mezanmi, se yon plezi pou mwen pou m fè videyo sa a. Mesye ki cho nan lari a, yo cho dèyè fi agoch adwat. Mezanmi, fi pap fini mezanmi, fi pap fini. Nèg yo fou nan lari a, sitou lè nèg yo pa abitye wè bèl fi, nèg yo pa abitye gen bèl fi, nèg yo fou nan lari a. Mesye y ap bat nou nan lari a, lè nou wè fi yo ap mache nan lari a, dèfwa mari yo ba yo devan, epi mari yo dèyè. Nou menm al fè teyat, al pale ak moun tande. M sonje gon lè yo bay yon baton, yon nèg yon baton devan m. Yon dam ki vin achte nan yon restoran, misye te chita byen pwòp, li fin manje ti manje l, fi a annik ap peye, misye gentan al koze a dam nan. Mezanmi! Mari dam nan te nan machin deyò a. Lè w annik wè misye gentan kanpe l ap koze a madanm li. Mesye, baton yo bay nèg sa! Bon mwen menm, m ap gade m wè, gen de moun nan peyi etranje yo te mèt tande gen kamera, lè nèg la ap bat ou a, li p ap nan koze kamera, li p ap nan koze polis pou ou. Mezanmi pridan, fi p ap fini, nèg yo fou nan lari a. Pa bliye chak fi sa yo nou wè la, s on pwoblèm li ye, s on mas lajan li ye. S on mas lajan li ye. Fi a ka chaje pwoblèm. Kounye a la, ou vin lage pwoblèm nan kò w. Poze sann nou mesye, nou pa gen ase pwoblèm. Sa nou gen nou cho konsa? Sa nou gen nou cho konsa? N ap gade yon bann ti djòlè, se ouvè kò yo bagay. Lè w wè yon fi nan lari, fi a ka chaje pwoblèm. Li ka chaje pwoblèm. Alò, mezanmi, videyo sa se pou m di nou fi p ap fini. Poze sann nou mesye. Ap toujou gen bèl fi. E gen plis fi nan mond lan ke gason. Poze sann nou, sispann fè teyat. Sispann al koze a madanm moun, mennaj moun mesye. Li pa fè sans. Konprann? Ou rive nan yon restoran, e manje ou vin achte, achte manje w al lakay ou. Gon jan, gen de, gon jan w al pale a moun nan, s on derespektan li ye wi. Pou annik wè yon moun bagay pou w vin koze avè l konsa, e gen de nèg yo pa konn kijan pou yo apwoche yon fi. Gon jan w al pale a moun nan, moun nan nan travay li, ou vin ou anpeche l travay, s on derespektan li ye. W atann moun nan lage travay, w a pale ansanm avè l. Y ap bat nou nan lari a. Gen de nèg menm touye y ap touye nou pou madanm yo wi. Nèg yo fou, nèg yo grajè, nèg yo panse fi ap fini mesye. Gade yon pwoblèm mezanmi. Pou fi t gen sou latè ou pral mouri pou yon fi. Dèfwa nèg la gentan chaje fi, annik wè yon fi nan lari li fin fou. Fi a ou ka wè l nan lari a la byen anfòm, byen bèl epi l chaje pwoblèm wi. Tout pwoblèm ki egziste fi a ka chaje pwoblèm wi. Mezanmi pridan mesye, m toujou ap di nou sa fi pap fini, ap toujou gen fi sou latè, ap toujou gen bèl fi, alò tout fi sa yo t nan lari an la, tout fi sa yo t nan mond lan la, nou pral renmen a tout? Nap pran tout pou nou renmen? Nap marye a tout? Kote nap gen lajan pou n peye bil tout mesye? Ala teyat pou wè mesye, nèg yo fou nan yon lari mesye! Nèg yo fou nan yon mond, nèg la al lekòl pou l fokis de lekòl li, nèg la se fi, li nan pwofesè, li nan elèv, li nan staff, li toupatou, nèg la fou tankou l panse fi ap fini. Fi se pwoblèm wi fi ye mesye. Alò n ap toujou bezwen youn pou n fè vi nou, pou ede nou. Konprann, fi se manman lavi sou latè, men se pwoblèm yo ye an menm tan. Mesye pa fè teyat, poze sann nou konn ki moun n ap chwazi. Pa al koze a fi nenpòt kòman, lè nou jwenn fi yo nan lari a, n ap pran baton, gen de nèg menm ki ka menm tire nou pou madanm yo. Bon mezanmi, videyo a nou pa bezwen fè l twò long, e m te just lage l konsa paske m wè gen de nèg ki fou nan lari a. Nèg yo pa konn kote yo kanpe, nèg yo panse yo ka renmen a tout fi sou latè. Nou p ap janm ka renmen a tout fi sou latè. Gade ayisyèn yo, gade jan yo bèl, yo anfòm. Alò nou pral renmen a tout nèt? Depi nou wè yon fi nou gentan bezwen renmen avè l, nou bezwen gentan kraze l? Nou serye mesye? Nou pral renmen a tout nèt? Nou gen lajan pou n peye bil tout? Èske n gen lajan pou n peye bil tout? Poze tèt nou kesyon sa a. Depi w wè yon fi, ou wè yon fi nan lari a, fè kòb ou kont. Menm si fi a pa mande w lajan, ou mèt fè kòb ou kont. Depans yo ap vini. To ou ta. Mezanmi pataje videyo sa a mesye. Bay nèg grajè ki nan lari yo. Ni nou menm tou medam, lè nou gen mari nou ki grajè, nou gen frè, nou gen kouzen ki grajè nan lari a, ki fou dèyè medam, yo pa konn si se dèyè pwoblèm yo ye. E pwoblèm n ap met nan kò nou wi mesye. Nou pa gen ase bil? Gad on pwoblèm mezanmi. Pwoblèm yo miltip. M ale. Pataje l, ni abòne a chanèl la si n pa t ko fè sa.